w ap ame ase pou kòb sa itil ou. Si e Pòtoprens w ap vini, 5000 goud la, l si ke l p ap ka mennen w. Piske soti Okap vin Pòtoprens, m kwè l 5000 goud la ap depanse. Ok? Paske si w ta di tèt ou w ap vin Pòtoprens, m pa si ke w ap ka, ou p ap kapab, ou p ap kapab, ou pa kapab. 5000 goud pa ka mennen w Pòtoprens lan la. Menm si w ta di w ap pran yon bis, m pa bezwen konn ki bis li ye, Sans Souci, Rotation, nenpòt. Avèk sèt kesyon de peye bandi sa a, m pa si ke. Bon, menm si w ta bay machin nan, bis w ap pran an, 5000 goud la pou l mete w kote l ap mete w nan stasyon pa l. A pye w pral lakay ou. Ann di bis la mete w nan Dèlma 21, nan do TNH la, oubyen kote yo mete w la, m pa konnen, 33. Epi w se moun Petyonvil. A pye w ap moute Petyonvil la. Zafè w si w al moun Kenskòf. Ou t ap anraje nèt si w ta moun Gresye Leyogàn. M pa bezwen di pou Gran Sid la. M pa bezwen di pou Gran Sid la. M anvi mande m ak kisa chèf isit reflechi. Men se pa yon dosye m ap fini, se yon dosye m kòmanse, m ap travay sou kòb la. Fò m konn kot kòb sa soti. Kiyès ki bay kòb la? E konbyen kòb yo bay tout bon vre? Tande? Kiyès ki bay kòb la? Konbyen kòb yo bay tout bon vre? Se pa yon dosye ou ka annik moute sou li konsa non. Il ne faut pas pou te boure. M pa si ke se refleksyon nou fè pou n di monchè yo voye 25 ayisyen vini nou bay chak 5000 goud. Sa vle di pou 25 ayisyen an 25 mil dola. Sa e kòb ou pase kot on nèg ou k direktè la, on nèg ou k minis la, e di w men sa pou met gaz. Mete ti gaz nan machin ou. Donk se kòb sa leta ap depanse. Ma chache konn konbyen kòb la ye. Tande. Ma chache konn konbyen kòb la ye. M pa ta kwè n ta fou, n ta anraje, n ta met nan tèt nou, yo fin depòte yon gwoup moun, nou mete yo Okap, kounye a pou yo epapiye kote yo vle, moun kèlkeswa kote yo vle a epi nou ba yo 5000 goud. M pa ta kwè sa. M pa ta kwè sa. Ok. M pa ta kwè sa. M vrèman pa ta kwè sa. Ok. Lèzetazini di li kanpe finansman pou MMS la. Nou nan ka nèt wi. Nou nan ka pi rèd. Le comportement hypocrite des États-Unis envers Haïti se yon bagay terib. E kou wè konpòtman chèf isit yo. Yo ipokrit, yo tripotay, yo anfen. Konpòtman Etazini anvè nou se yon bagay m pa ka konprann. Se fòk ou ta al etidye oubyen pou pale a granmoun pou yo eksplike w kouman fè Lèzetazini anvè nou konsa. M pa bezwen konn si w te demokrat, m pa bezwen konn si w te repibliken, men w dakò kèlkeswa desizyon k ap pran pou Lèzetazini, se Lèzetazini pou Lèzetazini. Se James Monroe ki te di l, Amérique aux Américains. Se la doctrine de Monroe. Lè sa a m pa kwè Monroe t ap di monchè m se demokrat, men sa m ap fè, ou se repibliken, men sa w ap fè, X, Y, Z. Non, se L'Amérique aux Américains. Donk, kèlkeswa desizyon demokrat oubyen repibliken ap pran, y ap pran l pou Lèzetazini. E ke yo menm, epi nou la y ap pase n nan tenten. Epi nou menm tou k sanwont, nou menm tou ki pè blan, nou menm tou se nou pè yo koupe viza nou, nou rele Etazini peyi zanmi Ayiti.